Hello, bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Nou konnen depi ti avyon sa ateri lakay la, se Samy PGS ki antre pou vin ba nou jan enfòmasyon ke n ap chèche a. Kisa ke nou genyen jounen jodi an? Jounen jodi an, avan nou kòmanse nan enfòmasyon ke nou pral ba ou an, pa bliye kite yon like pou nou si w renmen videyo an, abòne avèk chanèl la, pataje videyo an pou lòt moun kapab jwenn li. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. Dezyèm opsyon, pran anpil prekosyon avèk maladi kowonaviris lan, sa m ap toujou di nou e m ap toujou redi nou, paske m renmen nou, m pa ta renmen okenn moun viktim de maladi sa, paske maladi a pou le moman l ap fè aktyalite. Kisa nou vin avèk kòm enfòmasyon jodi an? Nou vini avèk yon enfòmasyon konsènan ouvèti ayewopò Toussaint Louverture. Èpòt Ayiti an lanse dekrè ke yo pral reouvri èpòt lan apati de 30 jen k ap vini la. Apati de 30 jen k ap vini la, ayewopò Toussaint Louverture deja ouvri pou rekòmanse vòl yo. Èske se paske pa gen anpil prekosyon ki pran? Wi, gen de mezi k ap pran, men pa bliye, pandan ke y ap pran de mezi pou maladi an, yo oblije ap jere ekonomi peyi an pou l pa tonbe nan tou. Se sa ke tout lòt gran peyi ap fè. Se yon bon nouvèl li ye pou nou, konsènan ayewopò ki pral ouvri, sitou pou anpil moun ki bezwen vwayaje yo, anpil moun k ap mande kilè pou bagay yo rekòmanse pou yo ta vwayaje, se yon bon nouvèl li ye. Men bon nouvèl sa, èske li pou tout kote? Non, li pa pou tout kote. Paske chak peyi genyen dekrè pa yo. Chak peyi jere maladi an yon fason ki diferan. Pou le moman, yon moun ki gen viza, ou pa kapab antre Brezil daprè sa ke gouvènman Brezil la di li poko ba aksè pou touris antre lakay li. Moun ki kapab antre nan peyi sa se yon pitit tè a ki natiralize oubyen yon moun ki rezide nan tè a, ki te deyò, ki gen aksè pou rantre nan tè a. Men pou vini nan tè a avèk yon viza pou le moman, yo poko ka bay oken aksè. Kisa ki genyen k ap fèt? Kisa n ap di? N ap di anpil moun ki pral swiv videyo sa, anpil moun ki pral gade videyo sa, pran anpil pasyans, prete anpil atansyon pou ka konprann sa k ap fèt la e sa m ap di an. Ayiti ap ouvri pou vòl li. Se vre, l ap enpòtan konpayi la pral reouvri vòl li. Men pou moun k ap vini sou viza yo, nou pral oblije tann dekrè gouvènman Brezil la pral bay ki lè ke yo bay moun aksè pou antre nan peyi an sou viza. Dezyèm opsyon, pou moun Lagiyàn, pou moun Sirinam yo, nou pral oblije pran anpil pasyans. Poukisa? Paske aprè Lagiyàn fin bay dekrè ke li aksepte pou èpòt li fonksyone, aprè Sirinam fin bay dekrè li aksepte pou èpòt li fonksyone, gen yon lòt bagay ki vin aprè l. Kisa ke l ye? Paske pifò moun ki vini sot Ayiti, oubyen swa Sendomeng, oubyen tout lòt kote ki rantre pa Giyàn ki bay aksè ke yon moun pa bezwen viza pou vwayaje, moun sa yo, yo pa rete Lagiyàn vrèman, se pou Brezil yo ye. Men, èske fwontyè Brezil ouvri pou gen aksè lò Lagiyàn pou antre sou fwontyè Brezil? Èske Brezil gentan bay opòtinite pou moun antre lakay li pou vin vizite? Sa a, se yon rechèch ke m ap travay sou li, e l sifi ke fwontyè Giyàn antre Brezil ouvri, lè sa, m ap ka kontakte tout kliyan m yo ki genyen, ki t ap vwayaje, ke pandemi an te bare yo, ki pa t gen chans pou vwayaje. Tout moun ki pral bezwen vwayaje, ki toujou ap rele m mande m èske m ka kòmanse fè biyè pou yo, sa ap yon bon notis pou yo. Paske mwen toujou ap fè rechèch pou rechèch yo, yo soti nan fason ke m vle yo. Mwen pa pral fè biyè pou yon moun paske moun nan bezwen vwayaje, ke m lage l Lagiyàn, tandike konsyans mwen konnen ke moun nan se pa Giyàn li prale vrèman. Paske se pa yon Ayisyen ki pral fè touris Lagiyàn pou l retounen. Se yon moun k ap pase pa opòtinite de Giyàn, ke Giyàn bay aksè pou antre sou fwontyè Brezil la. Se sa ke moun nan ap chèche. Se youn nan rezon ki fè n ap pran tout pasyans nou avèk sa k ap fèt lan, avèk jan maladi ap dewoule a, avèk dekrè chak peyi yo bay yo pou nou ka rekòmanse avèk vòl yo. Mwen menm m ap kontan vòl yo rekòmanse. Anpil lòt ajans ap kontan vòl yo rekòmanse. Men se pa kliyan yo pa ta kontan. Sa vle di l ap bon pou nou tout. Depi èpòt Toussaint Louverture ouvri, Sendomeng genyen pou l bay dekrè l paske gen anpil moun ki pa pase èpòt Toussaint Louverture ki pase pa Sendomeng osi. Lè sa, sitiyasyon an pral yon jan favorab ni bò kote ajans yo e ni bò kote kliyan yo ki ta renmen vwayaje. M ap toujou vin avèk enfòmasyon pou nou pandan ke m konnen n ap pran pasyans paske twò prese pa fè je louvri, se sa granmoun yo toujou di. Depi w twò prese, w ap frape dwèt pye w kanmenm. Se sa k fè mwen mande tout kliyan m yo pran anpil pasyans, chak dekrè ki soti, mwen toujou la pou m prè pou m pataje l avè nou, paske mwen renmen nou, mwen la pou m ba nou bon jan enfòmasyon, Samy PGS. Ok.